Prezidan Repiblik lan, Ekselans Jovenel Moïse, rankontre madi 3 desanm 2019 lan ak direktè biwo agrikòl kominal yo, BAC, nan Palè Nasyonal, yon fason pou brase lide sou sitiyasyon sektè agrikòl la nan peyi a. Brase lide sa a te okazyon pou Prezidan Repiblik lan fè yon rale sou responsabilite Leta genyen fas ak moun k ap fè agrikilti nan peyi a, epi pran dispozisyon pou rive idantifye tè ki dwe irige, mete kredi disponib pou moun k ap fè agrikilti, mete kanpe tout enstitisyon ki ta dwe la pou remanbre sektè a, vini ak pwogram k ap ankouraje peyizan yo fè elvaj, fasilite pataj konpetans ak materyèl ant biwo Leta ki nan komin yo, pran dispozisyon pou ankadre epi fòme moun k ap fè agrikilti yo, poze pwoblèm disponibilite semans, angrè ak lòt entran yo, abòde kesyon sechrès la, batay k ap fèt pou konbat ewozyon elatriye. Pandan deba yo, direktè biwo agrikòl kominal yo elabore pou Prezidan Repiblik lan, Premye Minis lan, Minis Agrikilti an ak direktè depatmantal yo sou pwoblèm BAC yo ap konfwonte, pwojè k ap reyalize ak sa ki dwe vini, epi eseye pote eleman solisyon k ap pèmèt estrikti agrikòl ki pi prè agrikiltè yo fonksyone epi bay sèvis kòmsadwa. Lè Prezidan Jovenel Moïse deside chita pou brase lide ak pwofesyonèl k ap travay pi prè agrikiltè yo, se yon fason pou l kenbe yonn nan pwomès kanpay li yo ki se kraze baryè ant moun lavil ak lòt k ap viv nan komin oubyen seksyon ki pi rekile yo. Depi l rive sou pouvwa, Ekselans Jovenel Moïse ap travay pou l fè agrikilti sispann sèvi kòm zouti politik, men pito ranfòse tout antite ki depann de ministè agrikilti pou rive tabli bon jan politik agrikòl k ap pèmèt peyi an rive pwodui manje an kantite ak an kalite pou moun k ap viv ladan l ak pou voye vann lòt peyi nan yon tan byen detèmine. Je viens de présenter les cartes de créances, je viens d'arriver en Haïti, mais c'est pas la première fois, c'est la deuxième fois que je suis ici. En fait, la troisième, j'étais comme attaché aux affaires de coopération technique et consulaire pendant le 2007 à décembre 2010. Je suis très content, très heureux d'être ici dans votre pays. Et on a parlé avec le président de différentes affaires de la relation bilatérale, de la situation en général. Il est très bien informé. J'espère qu'on pourra recommencer toutes les affaires de coopération et d'amitié. Comme vous savez, l'Haïti, c'était le premier pays qui a reconnu l'indépendance de l'Argentine il y a plus de 200 ans. Et bon, ce sont des liens très importants culturels, mais on espère qu'on pourra avoir des liens plus approfondis pendant mon ambassade.